Bon, lè m wè mesaj sa yo, nan yon premye tan, pa bliye, nou menm kòm jounalis, nou te konn resevwa anpil kòmantè kote anpil moun t ap lapide m, ki di se paske m mechan, se paske m pa vle wè moun yo, se paske m this m that. Men jounen jodi a, tout moun wè e rezilta. An menm tan tou, w ap wè meri a gen yon nòt ke i pibliye e resaman, dizon yè, e pou di tout moun ki ap lwe moun kay yo, fòk yo, fòk moun y ap lwe kay la vini avèk 2 temwen, e fòk moun nan vini avèk pyès idantite, e fòk moun sa yo, tout moun k an deplasman k ap lwe kay Okap yo, fòk yo vin nan meri a pou anrejistre, fò yo pase nan SDPJ. Paske nou pa ta vle pita pi tris. Paske w konnen depi w se sitirèz, ou konn sa w ye. Sa vle di, depi moun nan deplasman, i pa genyen pyès, i pa ka idantifye l, fòk ou alète lapolis. Paske Okap la nou di l deja, nou pa nan sitirans. E lefèt ke nou konnen gen pwoblèm, se vre gen moun ki vini, se fanmi yo vin jwenn, e gen moun tou ki vini pou vini, paske nou konnen kòman sitiyasyon ye. Sa vle di fò popilasyon an kontinye kolabore avèk lapolis, avèk minisipalite a yon fason pou nou ka kenbe ti stabilite nou genyen nan vil lan. Majistra, gen moun se yo te deyò, yo sèlman pa ka retounen rantre lakay yo, e yo chwazi jwenn machin yo rantre vil Kapayisyen. Gen moun tou ki leve kou ki pa gentan sove anyen. Moun sa yo fò souvan lè y ap vini, y ap vini san pyès. Èske gen yon plan B nou imajine kòman n ap ka fè pou nou konsidere moun sa yo nan vil Kapayisyen? Rezon pli ki fè nou di moun yo pou yo pase nan SDPJ, ou ka pase nan pòs polis ki pi pre yo a, si yo vini yo pa gen pyès ditou. Nou ka konprann se leve yo t ap leve kouri, y ap pase nan pòs ki pi pre yo a, y ale, y al fè yon deklarasyon. Si nan zòn kote yo a pa gen pòs de polis, y ap wè kazèk yo, y ap wè asèk yo k ap akonpanye yo nan biwo kazèk yo yon fason pou yo ka fè deklarasyon an. Si se nan vil yo ye, y ap jwenn pòs polis pou yo ka fè deklarasyon e de pèt la, yon fason lapolis ap ba yo yon otorizasyon, ap ba yo yon lèt ki di moun nan te vin fè deklarasyon, li pa gen pyès, men li gen yon papye kanmenm pou idantifye l. Yon mesaj pou tout moun k ap gade w. Yon mesaj pou tout moun k ap gade m, nou nan yon sitiyasyon ki difisil anpil. Nou nan yon kontèks kote genyen anpil pwoblèm nan peyi a. Men sa pa di pou otan pou n pa kontinye kolabore, pou n pa kontinye mete tèt nou ansanm. Pa egzanp, nou ka gade pa gen gaz. Meri a li menm l ap fè efò pi kenbe vil la, men fòk tout moun patisipe. Paske pa gen gaz la, lè n achte yon galon gaz pou 300, 400 dola pou nou netwaye lari a, fòk moun yo patisipe. Sa vle di moun ki ka pote apui yo, meri a ap tann apui nan men yo. E mwen swete nou mete tèt nou ansanm, paske Ayiti se pou nou, nou pa gen peyi de rechanj, se nou tout pou ki mete tèt nou ansanm pou nou viv ladan l. Ki te fè yon planifikasyon pou nou e avèk meri Allada nan peyi Benen pou te sinye yon jimlaj, non sèlman yon jimlaj e istorik e kiltirèl tou, paske nou tout ki la nou konnen istwa nou. Epi tou te genyen e misyon pou m te ale Pari nan yon envitasyon ke AIMF te fè nou. E AIMF la se Asosyasyon Entènasyonal dè Mè Frankofòn. E kote yo t ap selebre 8 mas, epi te gen yon rankont avèk mè Pari a nan meri a, te gen konferans ki te bay alokazyon 8 mas. E se yon ansanm de pwojè kote n ap gade kisa nou ka fè, paske nou konnen avèk pwoblèm ki genyen o nivo peyi a. Sa vle di a chak fwa gen pwoblèm sa yo, komin Kap Ayisyen sibi de yo. W ap gade ou gen yon egzòd fewòs, paske w gen yon ekip fanmi ki debake ki vin Okap, e fanm, tifi, fanm ki sibi vyolans e fizik e ki gen pwoblèm nou te ka di sikolojik tou an menm tan, paske ou konnen lè moun nan soti lakay li vini, pa vin ak anyen, se mande l ap mande, gen moun ki pa alèz pou mande a. Sa vle di se yon ansanm de pwoblèm n ap gade kòm non sèlman kòm otorite men kòm fanm ki akonpanyman nou ka pote bay ansanm de moun sa yo. Majistra te konnen konbyen jou deyò e jimlaj sa a majis, kisa ou panse l ka koute pou vil Kap-Ayisyen? Bon, e jimlaj la se non sèlman tise lyen yo, lyen istorik yo, men an menm tan tou e gade a lavni paske nou gen pou nou monte komite jimlaj la, nou genyen pou nou e Majistra Benen an li menm ki se Joseph Katpo ap gen pou vini Okap paske ou konnen le fèt ke Toussaint Louverture ki se ewo nou, se yo menm yo pran l, tankou m ta ka di nou, se non sèlman senbòl, men depi yo wè yon Ayisyen, yo wè Toussaint Louverture. Paske yo wè Toussaint Louverture tankou se papa nou, tankou se granpapa nou, nou menm se fis, se fi Toussaint Louverture. E yo gade w, lefètke yo menm yo gade Toussaint Louverture tankou se yon wa, yo gade w kòm prensès, kòm prens, e sesi, yo gen anpil, anpil, anpil respè pou Ayisyen, e se sa ke yo menm di mwen, yon Ayisyen sèlman bezwen yon kat idantite pou idantifye w si w Benen. Epi yo ba w tout akonpanyeman ke sa mande. Sa vle di, mwen panse, ofiyamezi n ap gade kòman nou ka kreye jimlaj yo, non sèlman jimlaj pou jimlaj, men kote nou ka genyen lòt pèspektiv alavni. Nan men Cap Haïtien. Bon, se sa m sot di w la, non sèlman kòm otorite, men kòm fanm, kòm manman pitit, ki ve di, e moun ki la yo ki deplase, ki vin nan komin Kap Ayisyen, se frè nou, sè nou yo ye, sa pa ka pote w byen. E se sa k fè m pwofite de mikwo nou, de nou menm, pou m mande tout moun ki nan Leta a, tout moun, tout lidè politik yo ki gen pou chita sou tab pou chèche solisyon, ke yo gade popilasyon an, ke yo wè peyi a, ke yo wè moun yo k ap soufri a, sa m vle di pa la, ke yo antre nan konsyans pou kriz la pa dire plis pase sa, paske gen moun ki pa ka sipòte ankò. Paske chak jou nan meri a la, w ap resevwa dè dizèn de moun, kote ki pa genyen manje pou yo manje, yo pa gen kote pou yo rete, gen timoun tou ki vini ki kite kote yo te ye a, menm pyès yo pa genyen. Ki ve di, si yo fè sa, yo fè yon trèv, yo fè yon trèv pou peyi a. M panse sa ap ede popilasyon, kòm yo di se pou popilasyon y ap travay. E mwen menm, mwen swete ke yo gade sa avèk kè pou popilasyon pa sibi plis ke sa. Pasaj ou nan peyi Benen, Majistra, montre w ki sa ki ta dwe fèt nan vil Kap Ayisyen oubyen ki kontribisyon an plis nan sa w abitye ou abitye bay pou vin bay. Se pa nan vil Kap Ayisyen sèlman, an Ayiti. Paske pou sa m wè kòm otorite, mwen menm mwen wont. Paske nan peyi Benen, kote anpil moun ka imajine se yon ti peyi, men pou mwen se yon gran peyi, paske lè w rive ou wè anpil wout, ou wè anpil travay k ap fèt, e moun yo, ou wè genyen yo, kòmsi sansibilizasyon an, amou pou patri yo, ou pa gen anyen ou ka di ke sa. Paske se pou mwen menm m ta swete nou tout Ayisyen met men ansanm, met tèt ansanm pou nou gade kòman nou ka soti nan maras ke nou ye a. Epi pou nou pataje lanmou, pou nou pataje limyè, enèji pozitiv, paske si nou pa fè sa, mwen panse demen maten pa gen anyen k ap rete pou nou.